Sektè demokratik ak popilè a deside koupe tout lyen ansanm avèk direksyon politik opozisyon an. Ansyen senatè Nò a, ebyen Moïse Jean Charles li menm li deside pale sou koze referandòm nan e pran pozisyon l, men sitou li pwofite anonse lansman yon nouvo lajan ke li menm li pral mete deyò nan yon ti tan ki pa twò long. Sekretè Enteryè ameriken an te pase rankontre kominote ayisyèn nan ki ap viv nan Lelo Ayiti yon fason pou yo te ka kominike, pou yo te ka pale sou kesyon tps la. Pati politik ki te patisipe nan 2 jou atelye ke Mathias Pierre t ap òganize sou koze referandòm nan ebyen mande pou Mathias Pierre peye yo. Prezidan Ekwatè, 24 è de tan sèlman aprè ke li fin monte sou pouvwa a, ebyen gentan ap pran de gwo desizyon pou peyi l la. Se ant otre enfòmasyon sa yo ke nou pote pou ou jodi a. Medam e mesye bonjour, byenvini nan ribrik enfòmasyon sa. Ou menm ki fèk tonbe sou chèn nan, n ap mande w pou abone. E ou menm ki te gentan abone deja, n ap mande w pou kontinye like, pataje, kòmante, yon fason pou w ka ede nou bouske pi bon enfòmasyon pou ou toujou. Pa bliye, si w abone, fòk ou klike sou ti klòch notifikasyon an, yon fason pou w pa pèdi pyès lòt videyo ki ap vini la. Sektè demokratik la, nan yon korespondans ke li adrese ansanm avèk direksyon politik opozisyon an, ebyen, fè konnen ke yo menm, yo koupe tout lyen, yo retire kò yo nan koze direksyon politik opozisyon sa a. Lèt sa a, moun ki siyen l yo se avoka André Michel, enjenyè Marjory Michel ansanm avèk ekonomis Nenel Cassy. Yo fè konnen ke yo bay direksyon opozisyon an tout libète pou yo ka jwenn lasitid ansanm avèk efò ke y ap fè pou yo jwenn yon solisyon ansanm avèk kriz nan peyi Dayiti a, men yo menm yo retire tèt yo. Yo fè konnen tou ke aprè 10 mwa de relasyon vrèman sivilize ansanm avèk DIRPOD, yo pa ta swete ke sa afekte tout lòt relasyon ke yo pral genyen andeyò de direksyon politik opozisyon an. Sektè demokratik la li menm li toujou kanpe sou pozisyon l ke pa gen referandòm ki ka fèt ansanm avèk prezidan Jovenel Moïse. Ansyen senatè Moïse Jean Charles ke tout moun ap mande men ki kote senatè a fè puiske senatè a te prèske pa nan pyès mobilizasyon ki gen pou a wè ansanm avèk koze referandòm nan. Ebyen, n ap anonse w ke Moïse Jean Charles li menm li soti nan silans li pou li vin pran pozisyon sou referandòm ke li kalifye de ilegal e kriminèl ke prezidan Jovenel Moïse li menm li ap fè a. Li fè konnen ke Ayisyen sipoze kanpe an kwa pou yo bare referandòm sa. E tout moun ki ta deside bay prezidan Jovenel Moïse kay yo pou òganize referandòm sa, ebyen menm sò ki rezève pou prezidan Jovenel Moïse la, li rezève avèk yo menm tou. E tout enstitisyon prive, piblik ki ta osi deside bay prezidan Jovenel Moïse espas yo pou òganize referandòm nan, li fè konnen ke enstitisyon sa yo, li bezwen yo, kidonk li p ap ka kite pèp la boule yo, men sepandan fòk pèp la li menm rantre anndan enstitisyon sa yo e pran materyèl ki pral òganize referandòm nan e boule yo, puiske referandòm sa a se referandòm ki pou pote sekou ansanm avèk phtk. Li fè konprann tou ke gen 20 milyon de dola ameriken ke PNUD dekese yon fason pou òganize referandòm nan. Fòk nou pa kwè nan OEA ansanm avèk ONU ki fè pòz yo pa dakò referandòm nan e se pa yo menm ke lajan ap pase pou materyèl referandòm nan ka achte. Se yon fason pou yo kouvri tout krim prezidan Jovenel Moïse fè nan tèt peyi Dayiti a. Kidonk, pèp ayisyen pa ase egare pou yo ta kite koze referandòm sa a pase. Diskou ki pa twò diferan de pa Eric Jean Baptiste la ki te fè konnen ke fòk pèp ayisyen jwenn yon mwayen pou yo stope referandòm sa a, men pou yo stope l fòk yo fè l de manyè pasifik, yo pa oblije kraze brize, men kanbyenmèm fòk referandòm ilegal sa a. Konstitisyon ilegal sa a ke prezidan Jovenel Moïse vle mete nan peyi a, fòk pèp ayisyen kanpe pou yo kwape l. Sou menm lanse a, li te pwofite anonse ke lajan l ki rele Bitgoud, ebyen, nan 2 a 3 mwa la, l ap fonksyonèl e se yon fason pou li menm konbat ogmantasyon kòb ameriken an. Moïse Jean Charles fè konnen ke kòb ameriken an, granmoun yo, chèf yo monte l lè yo vle, yo desann li lè yo vle, kidonk fòk Ayisyen gen yon echapatwa, se sa k fè ke li kontakte kèk ekonomis, li kontakte kèk ekspè yon fason pou yo ka travay sou avansman monè sa a ki pral ede Ayiti pran yon lòt direksyon ansanm avèk sa nou ka rele ekonomi an. Dezòmè, tout moun konnen ki pozisyon pitit Desalin nan genyen sou koze referandòm sa. Alexandro Mayorkas, enbyen ki se sekretè enteryè ameriken an, te fon vizit nan Florid, kote li te rankontre egzakteman lidè kominote ayisyèn nan ki nan Lelo, Ayiti. Ebyen, aprè kèk jou ke Prezidan Biden avèk administrasyon l te deside pwolonje tps pou 18 mwa ankò pou Ayisyen ki Etazini yo, ebyen, mesye an li menm li deplase an pèsòn pou l al pale ansanm avèk moun yo sou kesyon tps la. Li fè konnen ke desizyon tps sa a yo pran n se paske aktyèlman la an Ayiti bagay yo vrèman tèt anba, bagay yo vrèman melanje, kidonk, fòk yo jwenn yon mwayen pou yo ede Ayisyen jiskaske peyi pa yo a retounen dans la normale. Kidonk, tout Ayisyen ki elijib pou yon tps ki ap viv nan Lelo Ayiti, ebyen, ap gen dwa pou yo genyen rezidans tanporè sa a pou 18 mwa. Pati politik ki te patisipe Montana nan 2 jounen atelye ke Mathias Pierre li menm li t ap bay sou koze referandòm nan ke tout moun kalifye de ilegal, ebyen, pati politik sa yo, on dirè ke se te kò yo ki te prezan, men non yo pa t janm sou fèy la. Yo mande pou Mathias Pierre peye yo pou prezans ke yo te bay pou te sipòte referandòm ilegal la e yo egzije omwen 10 milyon de gourd nan 40 milyon de dola ke CEP a li menm li jwenn san konsantman Lakou Siperyè dè Kont lan. Daprè pati politik sa yo, se yon fason pou yo ka ale nan andwa ki rekile yo pou yo ka al pale moun yo de tout sa ki gen a wè ansanm avèk pwosesis elektoral la e fè moun yo patisipe nan demokrasi a. Kidonk, fòk yo chak la gen omwen 10 milyon de gourd nan 40 milyon de dola ki dekese deja pou manm CEP yo ka òganize referandòm ansanm avèk eleksyon. N ap raple w, gen yon premye dekesman de 123 milyon de dola ki te fèt deja. Kidonk, genyen 163 milyon de dola ki dispoze pou CEP a la òganize eleksyon ansanm avèk referandòm konstitisyonèl la. Bò kote pa l, pòt pawòl CEP a fè konnen ke gen plizyè biwo de vòt ki fonksyonèl e konsa tou genyen 35 ki disfonksyonèl paske yo lokalize dan dè katye ki vrèman danjere. Kidonk, y ap jwenn yon manyè pou yo ka delokalize sant de vòt sa yo afen ke tout bagay byen pase tou dousman pou koze referandòm nan. Prezidan Jovenel Moïse, aprè ke l te sot Ekwatè, enben te anonse sou kont Twitter l ke li te gen yon tèt a tèt ansanm avèk prezidan ekwatoryen an Moïse Lasso Guillermo, yon fason pou yo te ka resere lyen damitye yo paske yo gen relasyon komèsyal ansanm avèk kèk lòt relasyon ankò. Ebyen, 24 è de tan aprè ke prezidan monte sou pouvwa a fè konnen ke Ayisyen p ap ka mete pye yo Ekwatè san yo pa genyen yon viza. Kidonk, tèt a tèt prezidan Jovenel Moïse la, definitivman, nou pa konnen kisa li te vle di efektivman, puiske apèn ke prezidan Jovenel Moïse mete pye l atè an Ayiti, ke desizyon sa pran kont Ayisyen yo, paske daprè prezidan ekwatoryen an, Ayisyen yo se moun ki emigre plis an Ekwatè aktyèlman la e yo pa ka pèmèt ke peyi yo a vin bonde ansanm avèk Ayisyen ki ap plede kouri pasi pala pou maladi, pou ensekirite. Kidonk, fòk yo gen yon viza ki valid pou yo rantre an Ekwatè. An palan de moun k ap emigre, ebyen anpil Ayisyen deside emigre vè Guyane française ou Guyane anglaise. Moun sa yo, ce sont des personnes ki san papye ke yo ye e sitiyasyon yo vrèman difisil. Dèyè tout sa, gen sa nou ka rele yon trafik d'humain. kote ke yo pran w, yo di w konsa ke w ap bay tèl kantite kòb, y ap fè w rantre Guyane Anglaise, epi byen malerezman, se trafik ke yo fè ansanm avèk ou. Yon sitiyasyon ki vrèman difisil pou chak grenn Ayisyen ki ap tante chèche lavi yon lòt kote, paske yo di yo pito al pase mizè lòt kote, paske viv an Ayiti vrèman pir ke tout sa yo ta ka imajine. Kidonk, fòk Leta pran responsabilite l an men yon fason pou li ka ede jèn sa yo, yon fason pou li ka ede moun sa yo jwenn sekirite nan peyi pa yo e yo pa bezwen al pran imilyasyon ansanm avèk kalòt nan men lòt peyi. Minis Gonzague Day fè konnen ke tout moun ki anvi kanpe anfas referandòm nan, li pa ba yo konsèy sa a puiske y ap genyen de repèkisyon an jistis ansanm avèk yo. Si w deside kanpe anfas referandòm nan, li t ap pale espesifikman ansanm avèk Mèt André Michel epi Joseph Lambert pou l te fè yo konnen ke yo pa gen pyès enterè pou yo al kanpe kont referandòm nan, sinon y ap regrèt li. Se ansanm denfòmasyon sa yo ke nou te pote pou ou jodi a. Mèsi dèske w te pran tan koute nou e mèsi dèske ou te pran tan konprann tou. Nou swete w ap ede nou pataje, like e w ap kòmante yon fason pou ka ede nou bouske pi bon enfòmasyon pou ou toujou. Nou ba w randevou pou yon lòt sòti ribrik sa. Babay!